Rezo yo on fire ak dosye Puff Daddy, P Diddy ki jwenn arestasyon l nan Etazini pou plizyè akizasyon fè dappiyanp sou timoun kou granmoun pou fè mache ak yo. Ebyen nou tout konnen Puff Daddy, P Diddy se yon pwodisè ameriken e rapè an menm tan. Puff Daddy gen 54 an sou zo bwa tèt li e nan mwad mas 2024 la anpil nan nou te ka remake jan rezo yo te on fire sou menm dosye sa kote yon gwoup lapolis te arive anvayi kay misye fouye kay li men Diddy pat prezan nan kay la epòk la. Lapolis te toujou ap chache Diddy, mennen envestigasyon sou akizasyon li yo, men tèlman pèp la t ap met dife sou akizasyon yo, li te deside soti yon nòt sou platfòm li pou l te deklare ke se repitasyon l y ap sal pou jan l travay di, tout sa yo ap di sou li a se fo akizasyon. E nan mwad me 2024 la, videyo Diddy ak ansyen mennaj li Cassie te arive pran lari kote misye t ap maltrete fi a, bat li nan moman Cassie t ap eseye sove anba men l. E rapidman, lè misye te wè videyo a pran lari, li te kouri soti yon videyo pou l te mande padon ak Cassie ak tout moun. Misye te fè konnen ke konpòteman li nan videyo a ineskizab, li te pran tout responsablite l pou aksyon li nan videyo a. Misye te ajoute ke li te an kòlè lè sa, li te ale chache èd pwofesyonèl, li te antre nan terapi, e lè l te vin retabli l, li te oblije mande Bondye mizèrikòd ak favè li. Diddy te fè konnen ke li vrèman regrèt anpil, men li pran angajman l pou l vin yon pi bon moun chak jou. Li mande padon e li vrèman regrèt sa k te pase a. Aprè Diddy te fin poste videyo a, Cassie te fè yon pòs pou l te reponn misye pou l te di l ke, te kwè ou te di se manti m t ap fè sou ou. E pa bliye, Cassie te fè yon rapò lapolis pou misye nan ane 2023, e Diddy te toujou fè konnen ke se fo akizasyon yo ye, se kòb Cassie bezwen fè. Ebyen se lè videyo Cassie a ak misye pran lari, li vin arive mande padon, e misye te fè yon pòs tou pou l te di ke li menm ak Cassie aranje l e kote l ba l 30 milyon dola. Ebyen lendi ki te 16 septanm 2024 la, lapolis te arive mete men nan pat kasav Diddy nan Nouyòk pou plizyè akizasyon. E nan demen madi, blòk 11 è 30 nan maten, atis la te gen odyans nan tribinal pou l t al reponn akizasyon li yo devan jij. Twa pitit atis la te vin asiste papa yo nan odyans tribinal li te genyen an. E daprè rapò tribinal, Diddy gen akizasyon trafik flanbe, kote l konn gen fanm kou gason ki livre lakay li chak swa pou koze krèy. E daprè rapò tribinal yo, Diddy fòse fanm yo fè zak flanbe sa yo ak vyolans ak lòt fòm entimidasyon e itilize anrejisman zak flanbe yo nan fason pou l fè viktim yo poze pou yo pa pale sou abi l fè yo. Rapò tribinal yo deklare ke Diddy te konn kenbe viktim yo pou plizyè jou lakay li oubyen nan otèl pou fè krèy ak yo, epi Diddy li menm li chita, l ap asiste sèn flanbe a toutouni sou yon chèz epi l ap bat laponpon. Daprè rapò a, gen viktim ki konn refize, misye konn rale zam sou yo epi l dwoge yo epi l fè dappiyanp sou yo. Anplwaye Diddy yo te deklare ak otorite yo ke yo konn temwen de zak Diddy konn ap fè sou mesyedam yo, kote l konn ap bat yo, blese yo, toufe yo e menm frape yo nan mi. Anplwaye yo ajoute ke Diddy konn ba yo lòd pou anpeche viktim yo soti al lakay yo, pou yo kenbe yo pou plizyè jou nan yon chanm otèl, pou lòt moun pa kapab wè blesi yo. E lapolis ta rive jwenn plizyè evidans lakay Diddy ki montre ke se pa fo akizasyon, kote yo ta rive jwenn 1000 boutèy lwil bebe ak librifyan li konn itilize pou flanbe, sa vle di lwil yo ak librifyan yo se pwodui Diddy konn itilize pou l flanbe fanm kou gason nan toubounde. Pwodui sa yo pèmèt tòlpin nan rantre dirèkteman floup, soti flap san fòse. Otorite yo te arive jwenn ti poud la lakay misye pou l dwoge viktim yo, e lapolis te arive jwenn yon pakèt lòt bagay ak flach pou klere. E lè viktim yo libere, yo te toujou anba kontwòl Diddy, paske Diddy te menase vi yo e konn tout pakou yo. E nan tout videyo ki te anrejistre, montre viktim yo ki sibi tout kalite fòm mechanste nan men Diddy, men Diddy li menm li pa janm rate bat laponpon l. Pami youn nan viktim Diddy yo, pwodusè patnè sa n ap gade sou ekran, li rele Rod aka Rony, ki te arive depoze plent pou Diddy 4 mas 2024 la, kote Rony te fè konnen ke nan septanm 2022 pou rive novanm 2023, li menm ak Diddy t ap travay sou yon albòm mizik, se konsa Diddy rale zam sou misye, li dwoge l epi l fè misye panche bounden l epi l flanbe Rony nan tou bounden l. Aprè Diddy te fin fè zak la sou misye, li te imilye misye, di l yon pakèt bagay li pa t sipoze di l. E aprè tout sa yo ki te repete nan tribinal la ak evidans yo te jwenn, atis Diddy te plede ke li pa koupab, men jij la mande pou yo kenbe misye, li p ap gen aksè ak anyen, ni wè fanmi l ak zanmi l jiskaske tout bagay klè. Avoka Diddy a ki wè kat mare 14, li ofri pou l peye anviwon 50 milyon dola jis pou yo ka kite Diddy ret lakay li. Avoka te arive asepte pou met Diddy sou GPS siveyans, Diddy menm pwopoze paspò l l pou yo pa panse ke l ap sove kite peyi a. E Didi te menm arive vann avyon prive li pou l wè si jij la te ka kite l al lakay li avan l te pase devan gran jiri yo, men malerezman jij la te refize tout opsyon sa yo. Misye te gen randevou tribinal jodi a 3 zè 30 nan aprè midi, nou poko konnen sa k tonbe, men m pa wè poukisa tout òf sa yo si misye plede ke li pa koupab, e ou konnen depi w plede ou pa koupab se dezapwouve ou dezapwouve otorite ki t ap travay sou kes la, ebyen kounya yo pral vin ak plis prèv, ou pral pase plis tan nan prizon e menm voye w ale nan peyi 1 chapo si l posib. Se konsa bagay yo ye wi. Gentan gen moun k ap mande jistis pou Justin Bieber ak kòchè sou bouden yo ke atis la te fouye, abize yo. Antoulèka tèt chaje bagay yo anpil pwoblèm p ap fini. Pou nou menm ki pa t konnen, si w antre nan endistri mizikal nan Etazini oubyen Hollywood, si w vle reyisi, si w vle fè siksè pou zye tout moun fikse sou ou, se tou mache ak tou bounda w tou anlè pou bay Didi. Paske si w pa vle, l ap bloke w, fi kou gason, timoun kou granmoun. E anpil nan nou k ap poze tèt nou kesyon, poukisa se de zak sa yo misye viv, men pa bliye flanbe, se pouvwa, se enèji. Anpil moun konn bezwen ranbouste enèji yo, se flanbe ki fè l. Genyen tou, se echanj enèjetik yo fè avè w, y ap pran bon an nan men w, y ap voye tout sa k pa bon yo pou ou. Se konsa anpil moun ki gen kòb malfektè fè pou yo ka toujou gen pouvwa. Antoulèka tèt chaje bagay yo anpil pwoblèm p ap fini. N ap kontinye remèsye team sa yo ki toujou la pou voye kado etwal bay platfòm nan, ki se, Jean Sorel Nate ki toujou an premye pozisyon, Gauthier Judnel ki an dezyèm pozisyon, Gabidor ki an twazyèm pozisyon, Gédéon Moncher ki an katriyèm pozisyon, Ténor Bor ki an senkyèm pozisyon, Joseph Jude, Lucie Alonso, Adésia Nyugbo, Peter L'homme sage, mèsi love mwen yo pou kado avèk etwal ke nou toujou voye bay platfòm nan. E yon mèsi jeneral avèk tout bèl team Blazy TV mwen yo ki toujou la pou bay love yo, ki toujou la pou pataje videyo m yo a chak fwa mwen poste. Team Blazy TV mwen yo big up pou nou, mwen renmen nou anpil. Nou menm tou ki pral apèn tonbe sou platfòm sa ki se Blazy TV, n ap envite w vin jwenn bèl team sa ki se bèl team Blazy TV a paske nou pale de tout sa k ap fè aktyalite. Abòne ak paj la, follow paj la pou n ka toujou okouran de tout sa k ap pase. E nou menm tou ki poko abòne ak lòt platfòm yo, sou YouTube ki se Blazy TV tout kote, sou TikTok ki se Blazy TV, sou Facebook ki se Blazy TV, follow paj yo tout kote pou n ka toujou okouran de tout sa k ap pase pou n pa rate anyen. Team Blazy TV mwen yo, bizou pou nou, love mwen yo, big up pou nou. Wouyy, koze yo anpil mezanmi, gad kote Puff Daddy fouye kò li mezanmi. Kounya se mwen ki pral gad Puff Daddy, Puff Daddy. Puff, puff, Puff Daddy, Puff Daddy, paske yo pral fouye tout moun down nan prizon sa. Se nèg yo ki pral fè l pou ou. Se pa 10 pa douzèn, yo pral fouye tout moun down nan prizon sa. Mezanmi, gen koze wi, team mwen yo, pou n tande bagay yo anpil wi sou latè. Sa vle di konsa pou yon nèg te gen tout pouvwa sa. Ou wè sa lajan ka fè? Men, ou mèt tande tout bagay, peyi isit, te mèt aprè 50 an, aprè 20 an, 30 an, y ap kenbe w. Y ap kenbe w lè yo deside kenbe w la, y ap kenbe w. Oh, oh, kote w wè yo kenbe misye la, misye p ap fè yon pa non. P ap fè yon pa. Pran plezi kenbe moun yo, fouye tout moun den yo, bat laponpon. Kisa w jwenn nan sa? Kisa w jwenn nan sa chak jou ankò? Sa w jwenn ankò? Chak jou wi. Nan sa w jwenn? M tande gon Ayisyèn ki pale wi. Ayisyèn ki pale, ki di l viktim, misye te flanbe l byen flanbe, fè tout kalite sòt de flanbe avè l. Men m poko wè Ayisyèn nan. Yo genlè, m pa wè yo afiche l pami viktim yo. Poko wè l. M ap tann dosye sa. M ap tann pou m konn ki Ayisyèn. Mezanmi, lè w wè nèg yo nan mizik, mezanmi, anpil fwa, se echanj tou bounden yo fè. Bagay yo anpil ti mwen yo. Mal, ti mwen yo di m pa chante. Ay, lè m kòmanse chante, m ba yo tèt fè mal, m fè yo pran kranp nan pye, ba yo tout kalite doulè, m p ap chante ankò. Mezanmi.